Ban m wè bouch ou. Sa w gen nan bouch ou la a? Te. Poukisa w met tè a nan bouch ou? Grangou. Ou grangou, w ap manje tè? Mezanmi! Kòman w rele? Kevens. Kevens kisa? Cadet. Kevens Cadet. Ki kote w soti? Marasa. Hein? Marasa. Nèg Marasa? Kafou Marasa bò lakay mwen? M pa kwè bagay sa a. Kòman manman w rele? Michel. Hein? Michel. Michel. Manman w viv? Lucienne. Lucienne. Kote manman w? Li la. Manman w la? Li pa mouri? Li al andeyò. E papa w? Papa m mouri. Poukisa w pa t al andeyò a manman w? Li pa gen kòb. Li pa gen kòb pou w al andeyò avè l? Moun ki kote manman w ye? Ench. Si w jwenn kòb machin, ou pral jwenn manman w. Mezanmi, kòman w rele Michel? Kevens. Kevens. Mezanmi, gade pou n wè. M ap pase. M gen yon zanmi m ki di m, timoun sa k atè a enjenyè Sondy, e tè l ap manje. M di manti sa pa ka fèt. M di misye manti, sa pa ka fèt. Men lè m desann machin mwen, m vin obsève. Mezanmi, gade men misye. Misye ap manje tè. Ouvè bouch ou non pou peyi a wè. Ouvè bouch ou pou peyi a wè. Pou politisyen tradisyonèl yo wè sa yo fè peyi a de 86 a no jou. Youn pa janm pot limyè pou sosyete a. Ouvè bouch ou phtk ka wè. Ouvè bouch ou pou prezidan Jovenel wè. Bon m rele l prezidan. Pa gen jiska prezidan nan palè a. Ouvè bouch ou. Men. Eske nou wè mezanmi? Eske nou wè? Nan ki peyi n ap viv? Ki laj ou Michel, Kevens? 12 ans. Nan plas pou timoun nan pral desann sètifika l, pou l ap panse avni l, ebyen e tè l ap manje nan Pòtoprens. Mezanmi, èske peyi sa ka kontinye konsa? Yon timoun 12 ans, yon timoun 12 ans ap manje tè, gade bouch li. Fò n wè, l ap manje tè paske l grangou. Èske w konprann sa sa vle di? Men, misye chita la a, l ap manje tè. Yon timoun 12 an, mesye, k ap manje tè paske l grangou. Ouvè bouch ou pou yo wè. Pou yo wè nan kisa nèg yo lage peyi a. Yon timoun 12 an! Leta pa wè l, pèsòn moun pa wè l pou ankadre l. Piti leve ann ale, ann al moute machin mwen ann ale. Pran sandal ou. Antouka, antouka, mèsi Ayiti. Mèsi anpil tande mesye. Nèg k ap di yo gwo politisyen yo men yo wè timoun 12 an l ap manje tè. Jenerasyon pa nou an, jenerasyon pa enjenyè Sondy a. M redi nou sa ankò, si n pa fè yon sakrifis pou peyi sa a, nan 5 an, nan 10 an, peyi sa a ap disparèt. Paske nèg yo ranpli kondisyon pou peyi a disparèt. Yon timoun 12 an, ouvè bouch ou pou peyi a wè. Ouvè bouch ou pou lemond wè. Nan peyi Dayiti, yon timoun 12 an ap manje tè paske l grangou. Tè! Misye ap manje! Politisyen yo pa janm met peyi avan. Yo pa janm met Ayiti avan. Yo mete pòch yo. Yo mete palè nasyonal avan. Yo mete palman avan. Yo mete ministè yo avan. Men yo pa met Ayiti avan. Vwala poukwa yon timoun 12 an ka ap manje tè. Depi kilè? Ou pase wè l ap manje tè a? Èske w pèmèt nou pran ti videyo a pou w ap di sa ou te wè misye? Ou pa gen pwoblèm. Fò nou denonse sa yo. Monchè m te wè l, nou te wè l. M te wè l. Mwen se Roberto, m te wè l. Men sa te fè m mal. Nou pase la anviwon 2 zè de tan, nou wè misye chita atè a l ap manje tè. Bon, okontrè, m te menm pè. M te menm pè, m pa t vle rete kapab gade l. Bon, se kounye a m vin la, malgre sa, m gade l. Depi a inè la. M pral a misye. Ann ale piti, al moute machin sa k devan. Antouka.